Mwen kontan anpil jodi an pou m ka rive prezante w pwojè final ke, pwojè final kou a. Paske ou rive nan yon moman kote ke ou pral rive fè pwojè final sa yon fason avèk pwojè final sa pa gen yon sistèm ke ou vle kreye ou pap rive kreye. Pwojè final sa, se kisa ke li ye? Se yon platfòm ke w ap kreye pou ka ansenye whatever de sa w vle. Si w rive kreye platfòm sa, kote ke w ap ansenye nenpòt sa w vle, w ap wè se menm ide an si ke w ap kreye yon e-commerce. Oubyen whatever de sa ke ou ta renmen vle kreye an, se menm ide an. W ap wè prèske tout sistèm ki egziste swiv menm ide an pou yo menm ka rive egziste, pou yo ka rive kreye yo. Pa egzanp, nan paj sa ke w ap gade la, sa se paj prensipal lan. Ok, sa se paj prensipal lan. Pa egzanp, sa se home page lan. Kisa ke l gen ladan l? Pa egzanp, li gen posiblite pou ka enskri, pou moun nan ka enskri, li gen posiblite pou moun nan ka anrejistre l. Ah, li gen posiblite pou moun nan ka enskri, li gen posiblite pou moun nan ka rantre sou sistèm nan. Sètadi, oubyen l anrejistre l sou sistèm nan, oubyen li rantre. Pa egzanp, sign in, jis pou l ka rantre, pou l kòmanse swiv kou, epi sign up, se jis pou l ka anrejistre. Men, pa egzanp, nan paj Vroom sa, ou te ka chwazi mete sa w vle. Aprè 2 bouton sa yo ki prensipal, moun nan ka rive li wè plizyè lòt ti videyo sou sa, oubyen ou mete yon ti design, oubyen ou di men ki jan de travay ke w fè, ou konprann, ou esplike, ou ekri pati sa, ou ka mete sa w vle ladan l. Ou mete sa ke ou vle ladan l. Paske nan paj sa, li depann de ou. Paj sa se yon paj kote ke ou ka ajoute ti sa ke w vle. Ou mete kèlke videyo anvan moun nan kòmanse rantre, ou esplike sit lan, kisa moun nan pral aprann, sètadi ke nan pati sa ou ekri sa ke w vle. Ok, sa ke w vle. Kounye a, moun nan li menm, antanke se yon elèv, li jis ale, li fè, li parèt, li fè sign up. Ok, la, lè ke l fè sign up, li tonbe sou paj sa. Ou wè, sa se yon bagay ke ou gentan wè, prèske tout sit yo genyen. Li fè sign up. Kounye a, lè ke l fè, li pral anrejistre, tankou imajine w m pral kreye yon user, tankou mwen se yon etidyan, li rele tèt li, li rele tèt li student, e tankou se non l sa, ok, m jis mete sa, epi email li se student@gmail.com. Com. Epi tou, aprè, li mete yon password ki se 1, 2, 3, 4. Li mete sa kòm password. Ok? Se rezon sa ki fè ke ou menm, si ke w ap gade videyo sa pandan ke ou pa ta nan lekòl lan, ekri m paske se yon lekòl teknoloji kote ke w ap aprann reyèlman teknoloji. Pou ka rive avanse, pou ka konn teknoloji, se rantre an kontak ansanm avè m. Ok, whatever de kote w ap gade videyo sa, jis ekri m. Se sou TikTok, ale nan mesaj ekri m, oubyen sou Facebook, ale nan mesaj ekri m, oubyen nenpòt kote a ekri m. Jis paske se yon pwojè ki vrèman bèl, e se si whatever de sa w ap kreye, se konsa ke li ye. Si w ap kreye yon sit kote ke, pa egzanp, pou fè yon moun tankou adopte yon timoun, yon egzanp, ou ka fè l menm jan, w ap wè nan home nan menm jan, moun nan ap fè login, whatever, e menm ide an. Aprè sa, e sa k bèl nan sistèm sa, toutotan de wout, tout au cours de la route ke w ap aprann kreye l, m ap montre w kijan pou kreye l, n ap ajoute plizyè bagay toujou pou n fè l pi bèl. Kounye a moun nan klike sou register. Ou wè, otomatikman l klike, li di ke li anrejistre avèk siksè. Kounye a l fè ok, a li di ke li anrejistre avèk siksè, li just save li. Kounye a, lè ke l fin save, sa vle di moun nan li menm li fè login. Si ke gen peyman, ou te ka, li fin anrejistre, gen yon link kote ke l al fè peyman. Pi devan n ap ajoute peyman. Men gade toujou. Pa egzanp, li ale l tounen sou login page lan, jis pou l al fè login, pou l al antre. Kounye a la l make, li make student, li jis make email li ki se student, email ke l te mete an, student, li tou parèt, li te anrejistre, apre sa l mete password li, li fè login. Wè lè l fè login, li pa kite l antre. Ou wè li di administratè an sipoze ba l yon otorizasyon. Administratè lan sipoze ba l yon otorizasyon. Kounye a la, kounye a, ok. Kounye a, lè konsa, ou menm ou pral konnen ke gen yon moun ki vle rantre, jis pou ka ba l otorizasyon. Ok, pou ka ba l otorizasyon. Se yon moun ki jis vle rantre pou ka ba l otorizasyon. Oubyen ke moun nan li menm se avè w li an kontak, eksetera, moun sa li menm li fè login. W ap wè, otomatikman moun sa anrejistre, li fè login. E sesi, si w al nan bank de done ke w ap itilize an, ou wè sa se bank de done ke nou ap itilize, paske se yon pwojè full stack, mwen ka jis ale la, mwen fè refresh, w ap wè touswit mwen fè refresh, m prale, m prale, ban m fè refresh, epi tou. Pa egzanp, m al nan user lan, ou wè lè m al nan user, tankou mwen jis ale, m antre nan user, Mwen jis ale pou m ka gad tout sa ki gen anndan user. Moun nan li menm li fèk sot anrejistre. An nou gade. W ap wè ke la, gade sa, w ap wè student lan parèt la. Èske w wè student? Sa se moun sa ki fèk wè, li tou jwenn ou tou sou bank de done w. Sa se moun sa ki fèk sot anrejistre. Wè, sa se moun sa ki fèk sot anrejistre sou sistèm nan. Li parèt sou bank de done pa w tou. Ok, otomatikman sa fèt, li vin sou bank de done w. Kounye a la, kisa k vin pase? Ou tou, kounye a, moun nan pa ka anrejistre paske se ou menm ki pou libere l. Kounye a, ou menm, kounye a, ou antre avèk email administratè, ou wè m antre avèk email administratè m paske se mwen ki administratè, m fè login. Ou wè, touswit mwen rantre, li mete m sou paj kote ke m ap jere administrasyon an. M ap jere administratè. Sa vle di se mwen ki administratè, sa vle di l antre sou paj lan pou mwen. Kounye a, kounye a, nan pati sa, m ka jere tout user. Pati sa, se up, pou upload, pou mete kou. Pati sa pou m wè ki moun ki vle enskri. Pa egzanp, si m antre nan manage user, gade sa, w ap wè ke men moun nan. Ou wè l tou parèt la? Ou wè l tou parèt la. Se rezon sa ki fè ke pati sa, pati sa, nou poko twò itilize l. Poukisa? Paske li prèske nou autour de la route n ap wè kijan ke pou nou jere sa, paske otomatikman w ale nan manage user, non sèlman l parèt pou ou nan bank de done an, li gentan parèt pou ou la tou. Li parèt pou ou la tou. Si ke w vle moun sa se yon admin li ye, yon administratè, ou ka mete l administratè. Men objektif la se mete l tankou etidyan. W ap wè la l tankou etidyan. Li di ke li poko libere. Wè ou di non, li poko libere. Li gen yon ti kwa sou li, si w mete, wè hello, wè gade sa, ou fè ok. Gade sa, li vin tounen yon etidyan. Wè l vin tounen yon etidyan. Wè otomatikman l tounen yon etidyan. Si pa egzanp la, etidyan li menm li ale ankò, student la ale kounya, li mete 1 2 3 4, li fè login, w ap wè touswit, wè li gentan ka rantre pou l swiv kou. Sa se yon kou ke li genyen la, li ka rantre pou l swiv li, si m klike, l ap genyen l. Apa de sa, wè aprè sa, nan pati kou sa, gade sa, nan pati kou sa, aprè ou ka chwazi fè l parèt jan ke w vle. Paske jan ke nan home nan ou te chwazi mete sa w vle, ou ka fè l parèt jan ke w vle. Nan moman sa l konsa, li gen premye kou, pi devan si n vle nou ka mete l pa diferan kou. Pa egzanp, li ka aparèt la, li wè yon kou Java, yon kou PHP, yon kou tèl bagay, li klike sou li pou l ka al swiv tout klas ke l vle. Aprè sa n ap fè l, men premye pati sa se m vin a pati ki pi senp lan pou ka rive ka fè sa. Pa egzanp, li fin pa bezwen swiv kou ankò, li dekonekte. Wè, kijan ke kounye a ou mete kou. Si ke pa egzanp ou antre an login ou, ou jis ale nan upload course, ou ka chwazi mete kou la. Wè, si pa egzanp ou mete tit kou an, ou mete deskripsyon kou an, ou mete, w al chèche videyo kou an, ou klike sou upload, upload course. Otomatikman ou fè sa, li parèt la. Pa egzanp, wè la si m fè delete, wè, mwen delete kou a, mwen delete kou a. Si m delete kou an, kounye a la, pa egzanp, etidyan li menm, li al eseye rantre, li p ap jwenn klas. Sa vle di, si m fè student, gade sa. W ap wè l pa gen okenn kou ankò ki disponib. Li pa gen okenn kou ki disponib. Ou wè si l sòti, pa egzanp, mwen m antre kòm administratè, mwen annik jis antre. Si m al mete yon kou, m mete kou sa se JavaScript. Men JavaScript, e m mete JavaScript. Epi tou m jis ale, m chwazi kou an. M jis ale, m chwazi yon kou pou li, m pran sa, m pran sa. Epi tou m fè upload course. W ap wè, li di ke li upload. W ap wè la, kounye a la li upload. Èske w wè? Kounye a, si m annik ale, m dekonekte. Si m dekonekte, etidyan an antre, w ap wè ke etidyan an li menm, li vin gen kou an disponib. Ou wè, sa se sistèm ke tout sistèm ki egziste yo prèske swiv menm modèl la. Se toujou, si se te yon e-commerce, kisa m t ap fè? Se pa t videyo m t ap mete non. M t ap jis ale m mete rad. M t ap ba moun nan posiblite pou l ka fè login, pou l ka wè tout rad ke l achte, li chwazi ki rad ke l vle, li mete l nan yon basket, kote ke pou l ap peye an aprè, eksetera. Se menm jan pou kou sa. Apre sa, n ap mete pèyman. Apre sa, lò ke w fin domine premye pati sa, dezyèm vèsyon an ap gen pèyman, ap gen tout sa yo jiskaske reyèlman ou rive avanse nan teknoloji. La, nan moman sa, Si ke ou menm k ap gade sa, videyo sa, ou wè reyèlman sa se yon kou, waw! Ou wè si w ka fè sistèm sa, ou gentan prè pou travay kòm yon developer full stack, kote ke w ap avanse nan karyè w, kote ke se enskri, enskri nan kou teknoloji sa, w ap wè jan ke w ap rive avanse, jan ke w ap nan nivo ke ou te toujou swete an, se konprann teknoloji, ka manye l, ou ka fè sa w vle aprè sa. Pa gon sistèm ke w ap vle kreye, ou p ap ka kreye.